Jodi a, mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. M ap envite w pou nou, moun ki poko abòne avèk chanèl la, m ap envite w pou w al abòne avèk chanèl la e m ap tou pwofite remèsye tout nouvo abòne ke m genyen yo e tout ansyen yo tou, m ap di nou mèsi pou paske nou toujou ban m love la. Se sèvitè Le Sage Fedlin k ap toujou la pou travay di, pou pote sa ki bon pou nou e pou toujou kenbe nou an enfòmasyon. Jodi a m vini pou m kapab pale konsènan de yon fenomèn mwen wè k ap devlope, ki ap de, ki ki yon jan depase lè bòn sou fwontyè Ayiti yo ant avèk Sendomeng. Kote ke nou konnen gen yon maladi ki rele kowona viris k ap fè ravaj nan mond lan, ke anpil peyi deja viktim, kote gen anpil mò. Nou konnen Ayiti poko tèlman gen, yo di gen kèk grenn men poko tèlman genyen moun menm jan ke nou menm an Repiblik Dominikèn ki gen yon bon kou moun malad e ki gentan fè prè de 260 mò deja. Sa vle di nou wè isit yon ti jan pi grav ke Ayiti. Men, pwoblèm ki gen la, gen yon pwoblèm sou fwontyè a, kote anpil Ayisyen ap kouri kite Repiblik Dominikèn poutèt maladi a, pou yo al pou yo al Ayiti lakay yo. Nou wè ke pa gen yon kontwòl vre ki mete sou fwontyè a. Sa vle di moun yo rantre pa, moun yo rantre pa pil pa pakèt, pa gen okenn sèvis de verifikasyon, yo pa gen okenn bagay yo dirijan, dirijan ayisyen yo, leta ayisyen mete stab sou fwontyè a pou kontwole moun sa yo ki ap rantre pa pil pa pakèt nan tout fwontyè yo, lè w pran fwontyè, lè w pran fwontyè Jimani, lè w pran Elias Pin, lè w pran Wanament, Dahabon, moun ap rantre pa pil pa pakèt san okenn kontwòl. Alòske nou konnen ke maladi ap fè raj an Repiblik Dominikèn gen anpil moun. Pa gen anyen ki di nou ke nan bann moun sa yo ki ap travèse fwontyè a san kontwòl pou rantre Ayiti, kote ke pa gen yon dirijan ki la, ki stab e ki ap kontwole moun sa yo, ki la pou teste moun sa yo chak yo rantre, pou konnen kòman eta sante yo ye. E menm lò, menm si yo ta teste yo, ta wè eta sante yo nòmal, moun sa yo ta dwe pou mete yon kote sou siveyans pou yo kapab wè kòman sa ap evolye. Paske mwen kapab gen maladi a nan, mwen kapab gen maladi a nan mwen, li poko devlope. Paske daprè lasyans, daprè sa gran, gran, gran chèchè yo, gran savan yo bay ke moun nan gen dwa atrape mikwòb la. Li gen dwa fè yon semèn, 2 semèn avan ke li devlope lakay li. Sa vle di, moun nan pa, imedyatman moun nan pran mikwòb la, maladi a pa gentan kòmanse fè efè lakay li. Paske fòk maladi a chèche estabilize l, fòk maladi a chèche lokalize l. Lòske l fin lokalize l, li fin etabli kò l nan, li fin etabli l nan kò a, kounye a li pral kòmanse degaje sentòm yo. Pa gen ankenn siveyans ki fè pou sa e pa gen ankenn swivi. Sa vle di moun yo ap rantre pa pil pa pakèt, san kontwòl, san pa gen moun ki di moun sa yo pral mete yo yon kote sou siveyans pa rapò aprè jan ke an Repiblik Dominikèn yo fè lafwa dènyè nan èpòt ki tou prè lakay la ki se yonn nan pi gwo èpòt yo gen isit ki se èpòt Las Americas. W ap wè Etazini t voye prè de 61 refijye yo te gen, 61 dominiken ke yo te gen Etazini, sa yo te pran nan dwòg, sa yo ki te gen nan prizon pou kèk lòt bagay. Yo depòte tout. Kisa yo fè yo? Yo gentan konnen ke menm lòske yo gen maladi a lakay yo, men yo konnen ke jan maladi ap fè raj, yo pa ta renmen, yo konnen ke jan maladi ap fè raj Etazini, yo pa ta renmen menm bagay la vin pase yo. Kisa yo fè yo menm? Yo gentan mete de dispozitif depi avyon an rive pou 1, ki pou tou pran moun yo depi nan avyon an, annik desann avyon an, tou mete yo nan bis, sou kontwòl pou yo mennen yo nan yon sant kote yo mete moun sa yo sou siveyans pou yo kontwole yo, paske yo konnen kijan maladi ap fè raj. Enben nou menm tou, dirijan nou yo ta dwe fè menm jan sou fwontyè nou yo. lè w pran fwontyè Jimani, lè w pran Elias Pin, lè w pran Dahabon, gen plizyè lòt fwontyè ankò. Yo ta dwe fè sa pou kontwole bann Ayisyen sa yo ki ap rantre pa pil pa pakèt an Ayiti, ki ap soti an Repiblik Dominikèn pou kontwole yo, pou wè èske moun sa yo p ap vin agrave bagay la nan men nou. Men, jan nou wè sa ap fèt la, pa gen okenn kontwòl, e nou wè moun yo ap rantre pil pa pakèt. Mwen pral poste yon bout videyo pou nou wè ke m t ap swiv sou yon jounal, pou nou wè kòman ke moun yo ap rantre pa pil, ou konn wè se tankou lè gen kanaval Chandmas, ou wè foul la ap vini, cha a dèyè, ou wè foul la ap vini. Se konsa moun ap rantre, ap rantre, ap travèse fwontyè nou yo, soti an Repiblik Dominikèn, rantre Ayiti pa pil, pa pakèt, e se pa yon sèl jou, se chak jou Ayisyen ap rantre pa pil, pa pakèt an Ayiti, soti an Repiblik Dominikèn poutèt maladi a. Pa gen okenn kontwòl ki mete sou Ayisyen sa yo, y ap rantre pa pil, pa pakèt. Ou pa konn kiyès ki malad, ou pa konn kiyès ki pa malad. Ann swiv mòso videyo sa avèk anpil atansyon pou nou wè kòman y ap rantre pa pil, pa pakèt. Ok, m kwè ke nou fin swiv videyo a, nou wè kòman ke moun yo ap rantre pa pil pa pakèt san pa gen yon ajan de sante, pa gen yon ajan de lòd ki la ki pou lokalize moun sa yo nan yon andwa pou yo teste tout oubyen pou yo pran yo mete yo sou kontwòl avan ke yo ba yo libète pou y al lakay yo. Si w poko fè, si w poko abòne a chanèl la, m ap envite w pou w abòne avèk li. Pataje videyo a avèk lòt zanmi w e envite lòt zanmi w a abòne avèk chanèl la. Ou menm ki abòne deja, ou p ap regrèt. E ou menm ki pral fè l, ou p ap regrèt. E m ap envite w pou envite zanmi w a abòne a chanèl la, a abòne a chanèl la e a swiv nou. Ke m ap toujou la travay trè di pou m pote enfòmasyon pou nou, pou m toujou kite, pou m toujou mete nou update de tout sa k ap pase. Ciao.